Ata twalèt pou n twalèt la, se peye pou n peye. 29 fevriye 2024, atak ame lakoz yon deplasman masif popilasyon an nan kèk zòn metwopolitèn nan Pòtoprens. Plis pase 86 mil moun ap viv nan 84 sit, sòti nan lekòl ak legliz epi biwo leta. Aprè vizit nou nan plizyè kan, jounen n al bout nan ministè kominikasyon sou Bwa Vèna. Espas sa a, popilasyon Kafou Fèy la ki pa sispann kouri pou zak ensekirite, oblije poze sele sou li pou yo pare seren, paske yo pa gen a ki kriye, a ki reponn. Anndan an, y ap fè fas ak tout kalite difikilte. Eta sante nou pa bon. Nou la, nou grangou, nou pa jwenn moun ba nou manje, nou pa jwenn moun ba nou bwè. Lè yon sak vid, èske l kapab kanpe? Se lè yon sak plen li kanpe. Lafen ap tiye pèp la la. Nou gen avèg, nou gen kokobe, tout kalite endikap la. Nou gen manman ki gen bebe k ap ba yo tete, e nou menm marasa nou gen la. Moun sa yo t ap kontan anpil si lannwit pa ta janm mete pye. Dòmi an pa fin twò fasil. Kèk ladan yo, se nan siman an yo reziyen yo lonje kò yo pou yo wè si de pòpyè yo ka kontre. Leswa gen moun se nan siman sa ou wè la, jan w wè siman la a yo dòmi. Atè a la, leswa, w ap gade la, tout la, tout se moun, tout sou do kay la, seren an bat yo, ou tande lè l pral fon lè a lanjelis, ou tande tout granmoun, timoun ap touse. Ale nan twalèt, se yon bezwen nòmal pou chak grenn kretyen vivan. Men, pou kategori moun sa yo nan ministè kominikasyon an, se yon kaskèt chinwa, se peye pou yo peye. Ata twalèt pou n twalèt la, se peye pou n peye. E nou pa gen nan men nou. Nou pa gen komès. Nou pa gen anyen nan men nou. Selon refijye yo, lajan sa a se pou fè pwòpte epi achte papye yo pran l nan men yo. Pri yo varye depan de papye ou mande a. Bon, nou gen pou n peye 15 goud, 10 goud, papye ijyenik 25 goud. Papye sa, papye rèd la y ap ba ou a, ou gen pou bay 15 goud. Ou pa konprann? E ou pa ka, ou konn fè semèn la ou pa ka manyen 10 goud. Moun ki deplase ansanm avè nou, k ap pwòpte l, vrèman vre yo pwòpte l. Si y ap pwòpte l, fò yo jwenn ti monnen pou y achte klowòs, mistolin. N al ladan l, nou chita alèz. Men, se pa lèd li lèd sa yo fè a, se pòtinite nou pa genyen pou n peye l. Nan espas la, gen plizyè sektè. N ap pran direksyon kote moun ki pi vilnerab yo. Moun sa yo nan espas la, y ap andire tout kalamite. Menm ministè afè sosyal ak travay pa reponn ak bezwen yo. Pou mwen menm, m pa ka di m pa pase m espire, men se pa gon vi. Pase kote m ye la, e la m dòmi la m fè tout aksyon. Ou konprann sa m ap di w, pa gon vi, nou tout la koz lapli a la. Ou konprann? Nou tout solèy gate a la, e kon si lapli tonbe, bon. Sèlman Bondye, kòm Bondye depi mouvman ap fèt la, lapli poko janm tonbe, sa fè nou pa ka di yon bagay, men pa gon vi. Bon, jan m ye la, m de twa moso rad la, sa e yon dezyèm pantalon m gen la. Ok, sa yon refèt yon pantalon, 7 mwa a 8 mwa m fè avèk yo, lave mete ankò. Bandi pa kite nou viv. Gen okenn moun ki vin ede nou. Paske dirijan ki ap pwoteje nou yo, y ap mache, yo pa ka regle anyen. Vin jwenn ke yo vin mete nou deyò ankò anba, ankò pi. Nou vini la, sou non Bondye, sou non moun ki ka ede nou. Paske nou kòmanse wè medya vin la, nou konnen konsa tou yo ka ede nou. E pye m kase, m p ap travay, pa gen enstans ki te konn ba nou manje, ki vin pa ba nou manje ankò. Ok, kounye a nou rekòmanse isi a, pa gen kote pou nou dòmi. Wè katon sa w wè la, yon dra m ouvè sou li, e avèk menm dra a mwen kouvri ankò. Selon OIM, nan semèn ki sot pase yo, atak ame vin pi entansifye nan Pòtoprens, kapital peyi Dayiti. Anplis de sa, atak ak ensekirite jeneralize sa a ap pouse plis moun kite kapital la pou jwenn refij yo nan kèk vil pwovens. Yo pran risk pou yo pase nan wout gang kontwole yo. Fas ak vyolans lan k ap grandi an, se plis pase 33 mil moun ki kite zòn metwopolitèn nan nan Pòtoprens nan mwens pase 2 semèn. Majorite moun sa yo pran direksyon depatman Gran Sid la. Anpil kesyon pa sispann poze, kilè, ki jou, ki dat moun sa yo ap sispann fè lago kache pou ensekirite a k ap taye banda nan kapital la? Yon lòt bò, gon kategori de moun ki di sa pa gade yo, se vòl y ap pran pou ale nan peyi yo. Jan pwovèb la di, zafè kabrit pa zafè mouton. Makelium Chalmé, Chanèl Haïti Info.